Hello guys, kòman nou ye? Se Fred. Eskize m si nou wè vizaj mwen konsa. M fatige, depi maten m ap travay, e nou konnen tax sezon li ye, m pa gen dòmi nan je. So, m vin fè ti videyo sa paske gen anpil nan nou ki pa konprann kijan tax fonksyone, e m pa expect pou nou konnen tou, men se djòb mwen etanke yon tax preparer pou m kapab edike nou, pou m kapab eksplike nou egzakteman kijan tax fonksyone, kisa nou dwe konnen de tax. Lè ou travay, ke ou travay 1099 oubyen W2, ban m ban nou kisa sa vle di. Lè ou travay W2, sa vle di ou travay nan yon travay ki peye w, ki peye tax pou ou, yo ba w yon fòm yo rele W4. Lè w fenk antre nan travay la, lè yo fenk hire w, yo ba w yon fòm yo rele W4. Men si ou travay self-contractor, kon wè ou travay pou fè Uber oubyen ou travay tankou la as a CNA oubyen as a nurse, ou travay tankou la pou di self-contractor, yo peye w kote ke ou menm ou pral peye tax back. Yo ba w yon fòm yo rele 10, I mean, yo ba w yon fòm yo rele W9. So, fòm W9 nan, sa vle di, yo p ap pran tax sou ou, men se djòb ou, se responsablite w pou peye tax nan fen ane an. Kounye a la, ann nou pale de fòm W4 lan. W4 fòm nan, sa vle di ou pèmèt anplwayè oubyen travay lan pran tax sou ou. Men travay lan pral pran tax sou ou an fonksyon de konbyen depandan ou genyen, and then èske ou marye oubyen m ka di marital status ou, se sa ki pral detèmine konbyen tax yo pral pran sou ou. So now, si ou menm se yon moun ki gen 2 depandan, nan W4 lan, yo mete opsyon kote ke pou mete konbyen depandan ou genyen. So gen anpil moun pafwa pou yo pa peye tax, yo mete yo gen plis depandan pase actual depandan ke yo genyen. So moun nan konn gen pafwa 2 depandan, li mete li gen 5 depandan. So lè w mete ou gen 5 depandan, sa ki vin rive, yo pa pran tax sou ou, men at the end of the year, oubyen nan, kòm m ka di l, nan fen ane a lè w al file tax, IRS expect pou w vin avèk 5 depandan pou claim nan tax lan. Si w mete w gen 3 depandan, IRS expect pou w vin avèk 3 depandan sou tax lan. So now, si kounye a la ou te di IRS nan kòmansman ane a ou te gen 3 depandan, yo pa pran tax sou ou, epi kounye a la lè w vin file tax, ou vin avèk yon sèl depandan, IRS pral estime ke yo kounye a la yo te ba w twòp kòb, oubyen yo te ba w twòp tax exemption, kounye a la, yo pral pran kòb yo back. So, m vle pou nou konprann sa, lè w pa peye ase tax, ou vin sanse dwe tax. Sa vle di, si w te di w gen 3 timoun, epi lè ane an fini, yo pa pran anpil tax sou ou, epi lè w ap vin file tax, ou vin file tax, swa w pa gen timoun oubyen w vin avèk yon sèl timoun, yo pral chaje w paske yo te peye w pandan tout ane an, paske w te di w te gen 3 timoun, kounye a ou vin file tax avèk yon sèl timoun, yo sanse chaje w. Ok, sa se yonn. Dezyèm, gen anpil moun nan yon, m ka di nan yon household, yo gen 4 timoun. Mari deside file avèk 2, madanm deside file ansanm avèk 2. Kounye a, anpil fwa, mari an, lè yo mande l konbyen depandan l gen, li di 4. Lè yo mande madanm nan konbyen depandan l gen, li menm li mete nan W4 lan, li gen 4. Sa vin fè yo gen 8 depandan total. Yo pa pran tax sou yonn nan yo. Kounye a, lè yo vin file tax, expect kounye a la pou vin avèk 8 depandan sou tax lan. Men kijan bagay yo fèt. Si nou gen 4 depandan, mari an file avèk 2, madanm file avèk 2. Lè kounye a nou pral ranpli fòm W4 lan, fòk ou mete ke ou gen 2 depandan, pou mari an menm, li mete l gen 2 depandan paske li pral claim 2 depandan nan tax li. Sispann mete ke nou gen yon, like, yon pakèt depandan, pandansetan nou pa gen anpil depandan. Epi lè kounye a la, fen ane an rive, ou vin file tax ou, ou dwe, premye sa nou vin di moun, oh, ebyen, konbyen kòb yo ban m pou timoun nan? Non, e pa konbyen kòb yo ba w pou timoun nan. Kòb yo ba w pou timoun nan, li toujou la, yo toujou ba ou l. Men si ou pa te gen timoun, ou t ap dwe. So, lè w, let's say, ou t ap dwe 3000 dola, epi yo ba w yon kredi 2000 dola pou timoun nan. Akoz ou t ap dwe 2000, 3000 dola, yo ba w yon kredi 2000 dola pou timoun nan, ou still sòti dwe. Ou still sòti dwe paske si ou pa te gen timoun nan, ou t ap dwe 3000 dola. Si yo ba w kredi 2000 dola pou timoun nan, ou still parèt ke ou dwe. W ap kounye a la w ap dwe 1000 dola. Si yo t ap ba w, si ou dwe 1500 dola, epi yo ba w yon kredi 2000 dola pou timoun nan, w ap pozitif kounye a la 500 dola, paske ou dwe 1500 dola, yo ba w 2000 dola pou timoun nan, yo IRS tou kenbe kòb timoun nan. So, ou pa ka di m konsa, pou IRS ou dwe, epi kounye a la, epi kounye a pandan ou dwe a, epi pou IRS fin di, ah, ou dwe 2000 dola, wi, enben, m pral ba w kòb timoun nan, and then m pral bill ou 2000 dola. Non, yo tou pran l. So, e sa k fè pafwa, ou pa fè kòb nan taks lan. Ou pa ka pa peye taks pou expect pou fè kòb. So, moun 1099 yo, kite m pale avè nou kounye a. Lè ou chwazi travay 1099, ou chwazi ke at the end of the year, ou pa peye taks, and then at the end of the year pou peye taks. Ou pa ka vin goumen avèk moun k ap fè taks pou ou an, si ou travay pou 50 000 dola, ou pa peye taks, epi ou vin avèk yon sèl timoun, ou expect pou fè kòb. Ou travay pou 80 000 dola, ou vin avèk yon timoun, epi ou pral expect pou fè kòb, paske ou pa peye taks. 80 000 dola a, yes, ou ka ripòte depans sou li. Let's say ou travay pou 80 000 dola, ou ripòte 30 000 dola depans, men taxable income nan kounye a pral vin 50 000 dola. So 50 000 dola ou pral peye taks sou li. So si ou gen yon sèl timoun, ou pa peye taks, ou pral peye taks sou 50 000 dola. Lajan yo ba timoun nan, kòb ou dwe an vin bwè l. So se nòmal si ou gen yon timoun ou travay pou 50 000 dola, oubyen ou vin gen yon taxable income 50 000 dola, ou still pral parèt ou dwe. Sispann pran sezisman. Gade, taks se chif li ye. E pa maji, se pa chans li ye. Ou pa peye taks, se nòmal lè w vin fè taks, ou p ap fè kòb nan taks. Yon moun ki travay 30 000 dola ki peye 2000 dola taks, avèk yon moun ki travay 30 000 dola ki peye 700 dola taks, se nòmal moun ki peye 2000 dola taks lan ap fè plis kòb pase w avèk yon timoun. Sispann konpare moun pou ap di, ah, entèl travay menm kote ansanm avè m, kòman l fè fè 7000 dola, mwen menm mwen travay menm kote m fè 5000 dola. Paske ou travay pou 30 000 dola, ou pa peye taks. Entèl travay pou 30 000 dola, li peye 2000 dola taks. Pafwa li ta fè 500 dola tou, but epi yo ba l rès kredi pou taks li peye an. Swa yo remèt li kòb taks li back, plus 5000 dola yo ba li an. Se nòmal moun sa ka fè 7000 dola. Aprann lè n al nan travay lan, poze kesyon pou nou konnen kijan pou nou fill form W4 yo. Paske pattern sa a, m wè li ase souvan. Ou gen 2 timoun, mete w gen 2 depandan. And si ou bezwen fill, ou bezwen fè anpil kòb nan taks, mete 0. Menm kan ou gen yon timoun, claim 0. So lè w claim 0, yo pran anpil taks sou ou, epi nan fen ane an, yo remèt ou kòb yo back. Men si ou fill taks, ou travay pou 50 000 dola, ou peye 1000 dola taks nan 50 000 dola. Menm kan ou vin avèk 2 timoun, pa expect ou pral kraze sa. Dayè, yon lòt bagay m bezwen pou nou konnen ankò, souple. Aprann konnen sa. Taks li plis favorize moun low income. Lè w ap pale de Earned Income Credit and Child Tax Credit, kredi sa yo plis benefisye moun ki low income. Ou pa ka travay pou 100 000 dola pou expect pou w pral fè kòb nan taks. Li pa egziste. Yon moun ki travay 20 000 dola, se nòmal avèk 2 timoun, li ka fè 9 000 dola. Men ou menm, si w travay pou 50 000 dola avèk 2 timoun, ou ka fè 4, ou ka fè 5 000 dola, 5, 6 000 dola. E konsa li ye, tout ou travay pi wo, ou peye plis taks, ou jwenn mwens kòb back. E tout ou travay pi ba, ou peye mwens taks, ou fè plis kòb back. Se konsa li ye. Yon moun ki travay 20 000 dola avèk 2 timoun ap toujou fè plis kòb pase yon moun ki travay 50 000 dola avèk 2 timoun. Paske moun ki travay 20 000 dola, li nan low income bracket, and then ou menm ki travay 50 000 dola, ou nan mid income bracket, middle class. Antouka guys, m kwè ti videyo sa yo vrèman enpòtan pou nou konnen kijan taks fonksyone. And again, m pa expect pou nou konnen tout bagay, men job mwen se pou m la pou m edike nou, pou m eksplike nou kijan taks fonksyone, kisa ki taks lan. Antouka guys, si nou gen nenpòt kesyon, rele m, nimewo telefòn mwen se 407 429 1676, 407 429 1676 pou nenpòt tax questions. Thank you guys, n ap ankò nan lòt videyo. Ciao.